fè maji, yo fè mechanste, yo vle fè lavi m fini. Men gen yon limyè ki klere, demon pa ka etenn li. Fènwa nan kè yo, rayisman nan je yo. Yo vle kraze desten mwen, men Bondye kenbe La promesse de l'ange. Lanmò ap pale, lanmò ap mache. Sa vle di lè w rive isi an, ou pa nan manje anpil. Wi, isit la menm si w ap travay. Ou wè sa madanm nan di w la? Sa se prensip nimewo 1 peyi a. Se paske peyi a li gen 10 kòmandman l osi. Ou konprann? Sa se premye kòmandman madanm nan ba w la. E konsa si te pati tou sa tap tou bliye m tou, m konnen ras papa m wi, yo bay toutou men m tou e papa m gen rezon m gen rezon pa pran kot papa m nan, m gen rezon pa pran, m pa bezwen pran kote l. Ah, ou pa pran kot manman w. Mwen kot manman m, mwen pa pran kot papa m. Pou yon nèg pati ou gen lajan nan men w, mwen m pa ka konprann bagay. Mwen granmoun nan kòkòtò li ti. Hein? Antouka nou pap di l anyen non. Kite l. Kite l. Pase gen anpil se konsa yo ye depi wè yo fin pran avyon, yo mèt di konsa pitit mwen lè m rive m ap isit, m ap lòtbò. Epi yo sèlman kite w la yo pran avyon yo tou bliye w. Bon! Bon! Monchè! Se konsa w manje? Di m nan, jan w konnen w te konn manje? Monchè, gason m nou peyi a chanje. Peyi a chanje wi. Peyi a chanje. Fò ke kounye a Ayiti a ye. Mwen se konsa m ap vin ye tou. M se konsa m ap vin konsa. Non, depi m di w, depi se manje m nan ka plis pou, ki swa l di w. Fè l. Fè l. Mwen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se vin gen pou sa. Paske mwen lè m te vin isi, si se pa t madanm sa, m t ap tonbe nan move bagay. Ou konprann? Tout sa di m. Kòm li di m konsa gen 10 kòmandman, sa se premye kòmandman. Kòmandman di. Ok, ok, m ap swiv li. Enben, cheri, mèsi tande. Mèsi, mèsi, Nou fini? Mèsi, Ok, mèsi, mèsi, ok, frè m. Pa gen pwoblèm, cheri. Mèsi, cheri. Mèsi bokou, wi. M ap fè yon ti vire la dèfwa. Enben, pa gen pwoblèm, non. Frijidè a gen ji, wi, ou ka bwè ti ji nan frijidè a. Wi, wè. Lè m vire la, ou konnen depi ou se moun, ou pa granmoun ankò. Alò, lè w Pale mwen sa, gason. Lè w sòti, fò moun nan konnen. Pale mwen sa, gason. E se konsa w ap reyisi nan peyi a. Se konsa w ap reyisi nan peyi a. Men tande, jan m te di w la, gason m nan, pale pi lwen. Pale pi lwen ke plas la. Bon ti plas ou te montre m. Tande. Bon ti plas la. Kote m te mennen w? M te mennen w kanmarad. E sa kanmarad sa k mennen m al achte? Kòmanse, non. Krizo, se mwen k pou ba w zanmi isi. Tande m pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se mwen, paske ou vin nan peyi a, ou pa konn pyès moun, m pa vle pyès moun al mennen w nan zak malonèt nan peyi a. Ah, ok, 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 frè m. Rete nan wòl ou. Ok, frè m. Ok. M ap pran ti van mwen, tou, epi m al Ebyen al degaje w gason. Epi gade m krache, tande. Mwen tou blan. Ok, ok. Gade, al degaje w, epi m krache la, tande. Pa gen pwoblèm. Pa al pèd tan nan lari a. Wi. Ok, gason. Al blan, talè. A talè, gason. Degaje w, gason. Al degaje w. Al degaje w. Byen l ap byen pase. Byen l ap byen. Talè semèn nan la w ap tande nou voye nouvèl di li gentan marye wi nou la. Kite l non. Ay manman. Ni tonton m pa l. Tonton m te konn rele m chak tan. Kounye a la tonton m depi papa m fin ale a la m pa konn sa k pase. Tonton m pa rele m ankò. Men piga e pawòl w ap ban mwen tou pa m pale ansanm avè w. Poukisa m ba w pawòl la? E rès papa w menm m ba w pawòl la. M wè papa w ki bay manti konsa. Antouka m pap di nou anyen. Mwen menm li genlè m pap di nou anyen. Si toutfwa e ta manti li tap ban mwen. Bon tap ban mwen pa m rele w e pale ansanm avè w. Ou tande ou pran nouvèl pa m ou pa janm di m anyen. Mwen avè w n ap dezòm pèdi nan kay la. Bon, mete sa nan fatra la, cheri. Degaje w. Antouka fò w vin pou nou pale wi. Sa k pase cheri, gon pwoblèm? M pa di gen anyen, pa gen okenn pwoblèm non, fò w vin pou nou pale. Ebyen sa k pase cheri, si gon pwoblèm pale la, pale la. Pou m konn kòman m ap chita fè manje la. Paske m gen ti biznis mwen pou m regle, m gen zafè m pou m regle mwen menm. M pa kwè m ka vin chita la pou m fè sèvant ou ak frè w. Kouman sa ye la menm? Antouka l genlè manje anpil wi jan m tande l ap pale a. Bon esplike m wi si l manje. Antouka cheri, bon si l manje anpil, se manje anpil. De tout lè fason se ou k ap fè manje, se ou k ap bay. Poukisa m ta oblije ba w manti la? Vye ras nèg sa w ye. Tout defo, tout defo w wè li menm. Mwen m di w pa di m ras nèg sa paske granmoun sa twò di, granmoun sa twò kòkòtò. On nèg monte avyon nèg la gen lajan nan menl, yon telefòn. Menm si w pa ka achte telefòn, men yon telefòn ou pa ka prete. Mwen pa janm eseye rele l. Pase mwen m rele l m pa jwenn li. M kite mesaj pou li, m pa li pa janm fè m repons. Si l te malad, li te gen yon pwoblèm, li t ap gentan rele nou pou l di nou sa. Tonton l p ap gentan rele nou. Mwen renmen Krizo, jan m konnen son li ka manje. M tande bagay, tout bagay la pale sou dewoulè, se 10 kòmandman k ap pale. Yon ti bagay nan soup, gade mwen bagay la pa pase pwen dan non. Jan m konnen m ka manje. Men doub lan konnen m se yon nèg ki ka manje. Doub lan ka di m gen lajan, pou doub lan di m se nan ti soup m pral manje, se di kòman bon bagay konsa. Ah, sa vle di, si m byen konprann la, ti bagay sa m manje la avè l m pral dòmi. Lè m fin manje ti bagay sa avè l m pral dòmi. Epi, si m byen konprann la, konsa m pral fè vi m la. M tande paradi, genlè m kòmanse konprann, m poko konprann paradi sa non frè. Se pa ou k ap bay li. Se ou k ap bay li si l manje anpil. A ki lajan m ap chita pou m p ap fè manje chak jou non? Pa pale konsa. Gen bagay k ap vini la cheri, mwen di w pa pale konsa. E vre? Mwen di w pa, depi w tande ou konn doub la. Depi w di w pa, e sa fè w wè pou moman ya, bay nèg la bon swen pou mwen. Bay ti manje, bay ti ji, paske ou konnen moun nan fèk vini, moun nan pa ka vini a de men vid. E vre? Ebyen, pale mwen sè. Ebyen, pale m pou m konprann. Gentan di m, li pote lajan. Ou konnen m pa ka fè w sekrè. Ah, si m te konn sa, m ta mete ogmante ti kal sou manje la. Ou konnen m pa ka fè w sekrè. Mwen menm m konnen a de po dèyè l li vini, e sa k fè m pa kab gaspiye ti manje a. Kijan w vann depi se sa l te gen Ayiti pou vin isi a la wi. Pase lè m te lakay mwen, gade lè m ap vini an, gade lè m ap vini an mesye, sè m ale, sè m fon, gade, sè m fon bon griyo, bagay pitwiz, bagay sa yo, fè m bon bagay, m bon lakay mwen, m manje vant mwen rèd, m pati ak rès griyo. Oh! Kounye a lè m rive la m yon ti bagay tou won, m annik yon ti soukou bagay tan, m pa blan franse. Monchè, m pa kache bouch mwen, m kòmanse m pa ka, m poko konprann, m se gen moun ki tonbe wi, pase m pa ka konprann, non, jan m konnen m ka mache. Men m fò m pale avè l, fò m pale ak frè m nan, fò m pale ak vye frè m nan, fò m pale ak vye frè m nan, se yon sèl nèg ki ka konprann mwen, men madanm ni kòman sa m di, ba l gen règ, e di kòmandman, e kòman sa se yon premye kòmandman, ebyen lòt kòmandman yo sa ap ye la. Bon si kòmandman sa se ti vanyen nan soukou, ebyen kòmandman, lè m ap pran yon ti kafe se yon ti, lè y ap ban m ti kafe lematen se yon ti tas, mwen pa nan bouda tas yo pral ban mwen, yo pral di mwen se yon kiyè kafe pou mwen, bon, men pou sa rele. Way tonton m pa rele non. Li menm li pa rele non. Ou pa rele tonton, ou pa pale a tonton. Men moun sa yo depi yo sèlman wè w rele yon telefòn yo gentan konnen lajan w ap mande, mwen m pa pale avè w mwen menm, m pa pale avè w. A depi yo wè w rele sèlman, yo gentan ap di w tout pwoblèm, yo gen tout bagay, yo di w pise te gen mwèl, bagay te gen zo. M pa rele w mwen m pa pale ansanm avè w. Antouka si w rele l ou pale ansanm avè l, w a mande sa k pase pa lòt bò a, kisa k pase, se telefòn li pa gen oubyen si se rele l pa p rele, si se nouvèl nou pa bezwen pran. W a mande. L ap benyen nan dyaspora. E sa m t ap di w, paske m chita la ap panse avè l m pa janm tande l. Antouka, mwen la pitit sansib tou papa l. Dakò, n a pale pita ras pa bò. Papa w pa panse avè w, konsa w panse a papa w. Ras pa bò kote w ye. Ok. Eritye manman w. Pa okipe w ni ou ni li. Bann, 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 bann move plan. Krizo vann menm zandolit krizo pa kite nan peyi a non. Enben l vin a yon bon valè lajan. Kote kot kòb la, kot lajan ban mwen. Li ka di m, non mwen. Li poko ba ou? Men, nan men kiyès lajan pral ye? Se mwen ke sou kont mwen nou ye isit la wi. Se sou kont mwen nou ye isit la, nan men kiyès lajan pral ye? Men se frè m ki vini la. Frè w ki vini, men. Se frè m ki vini la. E fò pa bliye tou se mwen ki gason kay la Marguerite. Se mwen ki gason kay la, se mwen ki dwe kenbe lajan. Se ou gason, men non! Lajan se lan menm li ye se mwen kap bann manje. Non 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 lajan sa pa pral nan menm. Enben si w wè sa enben enben nap tounen makoklen nou manje bò non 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 gason pa pral nan menm. Wè lajan sa mwen menm chak fwa m bezwen yon bagay map bò lajan pou sèl. Kiyès ki kòmande kay la lajan sa pa pral nan kay la. E vre? An ou gen kounya la mande enben se frè w ki vin nan peyi a la. Li pa frè m. Se frè w ki vini la. Li se frè w se bò frè m pa tchoul nou m pa ret avè nou. Bon, ou wè si wè kòmanse ap pase, si wè kòmanse ap, si wè se sa w kòmanse, man mennen nan restoran de tout lè fason gen lajan restoran de tout lè, an tout lè ka gen lajan la pou nou viv nenpòt 2 zan la. Se sa. Gen lajan pou nou manje nenpòt 2 zan la. Antouka, kale kò pou wè, kale kò pou wè si se pou si se pa, w ap pèdi sak, w ap pèdi kran. W ap pèdi sak, w ap pèdi kran. L ap byen itil mwen ap prete m yon ti. Ou renmen bagay moun en? Tande. M sezi tande bagay sa. Ou renmen bagay moun konsa. Se pa ke m renmen bagay moun. Mezanmi. Oh oh. Oh, Marguerite mezanmi. Ah monchè. Kounya m annik di w yon bagay lajan la m annik pale ou gentan ap di m pou m ba w lajan. Se pa ke m renmen bagay men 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 double se lajan a kisa pou m achte yon ti bagay met nan boutik la. Ebyen Marguerite kounya la fò m veye w pase ou ka rantre nan chanm prizon a la w al kase chanm boug la la wi. Gade atansyon ak bouch ou. Men Marguerite ou gentan moutre m se yon vòlè w ye la wi. Atansyon ak dyòl ou. Antouka. Sa m te konn manje a se pa lajan w Aswè la m ap fout veye w menm. M ap fout veye w pase m santi jan m wè la m santi w sou fon kou. M santi w sou fon kou. M santi w sou fon kou. E se ou se mwen menm tou ou konn kote kraze m ou konnen menm lè w ap touye granmoun nan l ap gouye anba w. Ou konn sa. Lè mwen dous. Ah, Krizo vini, wi. Ah, monchè. Kòman ou ye la? Li bay blag sa. M te di w, m te di w, Krizo t ap fè demach pou vini. Oh, oh. Krizo vini? Krizo gen nenpòt 2 semèn. Krizo kite lanfè a? Ah. Ou lanfè, wi. Oh, monchè, Krizo kite Ayiti, wi, gason. Men se mwen menm ki fè lanfè, tonnè. Woy, sa ki rive m la? Pa gon kliyan non ki vini non. Ah non, fò m mete kò m deyò. Fò m mete kò m deyò. Fò m mete kò m deyò. Fò m gen. Oh, gade, gade. Krizo kite lanfè a. Krizo kite Ayiti, m di w gason m nan. Krizo lakay mwen la, wi. Krizo kite lanfè a, ou di m wi. Monchè, pandan w ap pale de lanfè, lanfè, lanfè sa a. Monchè, nèg yo kraze peyi a nan men nou. Nèg yo kraze peyi a gwo mouche. Monchè, m di w byen, jan w ap pale la, bon mwen la di w byen, franchman, m sonje yon bagay. Lòtrejou, pitit fi m nan m gen anba a, li voye yon foto pou mwen, yon videyo. Videyo? Yon videyo li voye ban mwen pou m wè sa k ap pase nan peyi a. Moun ap rache moun. Bebe pa epanye. Nèg la rache kè. M tande yon lòt k ap mande, ban m kè m al kwit. Sa fè m mal. Se lèzòm mechan. Lèzòm mechan, monchè, pwoblèm nan. Lè m di w sa, monchè, w ap di m bagay la la kòmsi gade se kòmsi se yon kout kouto w ban mwen. M ap mande m kijan pou yon nèg fè gen kè pou kenbe yon moun konsa. Pitit malere a, ou pran moun nan, ou kenbe l, ou koupe grenn li. Monchè! Ou pran li, ou koupe ponyèt li. Wè, wè, li menm ap rele m la, mwen di, wè. Ebyen, ou pa janm konnen sa pou l fè w gason nan. Rele, reponn pou wè. M ap rele w, m avèk Doubian la, m ap rele w talè, m avèk Doubian. Monchè, nou kòmanse yon travay, fòk nou fini travay la. Fòk nou fini travay la. Depi lè ti bèzèk zèlzèk sa vini, hein, nou pa gen kontwòl anyen, anyen menm, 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 menm. Fò nou mete fren nan bagay sa. Fò nou mete fren nan bagay la, fò nou mete fren. Fò nou mete fren. En, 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 en. Fò nou manje, fò nou bwè. E nou gen zanmi k ap vin kote nou, fò nou jwenn yon wonm pou nou ba li. Ak kisa n ap achte? Ak kisa n ap achte pou nou ba li? En? Ayayayay. Pako m ap ri yo talè m avèk Doubian la. Di l w ap regle yon bagay la. M ap regle yon bagay la. M ap regle yon bagay la. Wa, talè, talè, talè mwen ka kriye w talè. Non, mèt di mwen la. Ti moun sa yo konsa la, fò w jwenn, fò w toujou jwenn, fò w tande, toujou tande papa yo. Poutan se ou ki ta sipoze ap rele yo wi. Paske bagay la, konpè m nan, bagay la pa bon Ayiti menm. Lè m di w bagay la pa bon, monchè, monchè se pa ou sèlman ki wè nouvèl la, monchè, m jwenn bagay la tou. Paske ou konnen bagay y ap rele yo, yo gon jan rele yo la, rezo zozo yo la. Sou tout rezo a la. Nan rezo yo la bay m tande tòk tòk la. Wi, wi. Epi fech fech la. Monchè, se sou sa, sou sa frenchman m ka gade sa. Tòk tòk la li menm, tout moun rete nan tòk tòk la. Franchman tòk tòk la li kite. Wi, yo vin nan yon bagay la, m tande se yo ka di tapote, tapote. Wi, tapote. Tapote. Se nan sa ou jwenn li. Se non bagay la sa. Se non bagay la, se tapote a. Wi, se nan sa ou jwenn li. Se sou rezo sa yo pran bagay la, yon bagay tapote. Wè, men sa k pi rèd la. Wè chalè la ap anvayi nou. Monchè wo. Lakay nou te ta sipoze rive lakay nou nan peyi nou pou nou. Anba pye mango nou, nou t ap kouche la pou n ap pran van. Vwala! Anba pye zanmann, anba pye zanmann andidan lakay nou. Ou konprann? Monchè se bagay ki bay nostaljik. Paske ou sonje lontan, lè w leve ou souke dlo nan djòlè w tchoukou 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 tchou la, ou pase dwèt ou nan kwen dan w. Epi ou chita, ou chita anba vye pye mango w la, vye pye kenèp ou la, epi madanm ou bò kote w ap bouyi kafe. Twa wòch dife, lafimen sant lafimen, fè kenken andidan kay la. Tout vwazinaj gentan konnen gen kafe k ap fèt. Tout moun gentan reyini pou vin chita yon sèl kote, nèg ap jwe domino. Ou konprann? Nèg ap jwe domino, nèg ap tann kafe. Tout moun ap di, mete la, mete la, sa, men, bon! Matè ban m 10! Ban m 20! Matè ban m 20! Ou konprann? Gwo galon, gwo galon, gwo galon, gwo galon kleren sou tab. Nèg ap bwè kleren. Bon, ou konprann? Tout bagay sa yo, monchè, monchè, monchè konpè m nan, bagay sa yo bay nostaljik. Yo nostaljik. Bagay sa yo brize kè. Monchè, fè dlo blan. Sa kote m t ap fè l, kote m ta jwenn moun la, mesye? M ta fè yon bèl foto la vre bay Ti Jan. Ti Jan t ap di m konsa ou pa vwayaje, peyi etranje sesi, peyi etranje pa peyi w, peyi blan pa peyi w. Mwen peyi sa e peyi m li ye. Yo di a bon, jodi a la peyi sa e peyi m li ye. Mwen, si m jwenn yon moun pou m voye bay Ti Jan, pou m fèmen bouch Ti Jan, pou Ti Jan wè jan m vini ye. Ou konprann? Jan m ap mennen, ou konprann? Ti Jan konprann kòmsi m ta vle di w, ap di m konsa, wi, pa vann bagay. Mwen lè m vann bagay la, lè m rive nan peyi etranje, lè lajan fini, m pral pase mizè. Nou fè pou peyi a ranje, kisa n dwe fè? Paske peyi a dwe ranje. Se yon bèl peyi, te rele la peyi de janti. Men kounye a, yo rele la peyi de fatra. Monchè, o, si se pou fatra, pa manke sa. Si se pou fatra, ou konn sa k touye m nan, konpè m nan? Ou wè nan peyi etranje, ou wè enpòtans fatra genyen. Nou menm n ap gaspiye fatra konsa lakay. Nan peyi etranje, moun, yo ka gon bagay la, yo rele, yo gon jan yo rele li wi, yo konn di resikle, yo ka resikle bagay la. Vit, ou fin bwè, lè w fin bwè, lè w tande w fin bwè galon, yon ti galon dlo, ou pa ka jete galon an nenpòt kote. Paske galon sa yo ka pran l pou yo fè yon lòt bagay ankò, pou yo retounen l ba ou sou yon lòt fòm. Bon, m pral travay nan peyi sa pou m fè lajan, se lajan, lajan pral vini adwat agoch, ou konn vin jwenn mwen. Epi yon peyi konsa kote m pa wè mizè, m poko janm wè mizè nan peyi sa non. M poko janm wè kote moun ap pase mizè, tout moun wè moun ap mache byen fre, byen bagay. Monchè, ban m kontanple, ban m kontanple peyi a. Ban m kontanple. Mizè. Mizè. Gade mwen, mesye. Gade mwen, m krison, mesye. Ah, mesye, se pa sa, mesye. Krison mwen, mesye. Bon, ba sa, fò m jwenn yon moun fè yon foto pou mwen, pou m voye anba, pou m di kòman peyi sa ye, kòman m ap viv. Bon, bèlsè m renmen, bon, frè m menm se pa pale. Monchè, m ap viv bon vi nèt. Bon, men bon, m fini la, fò m al yon lòt kote, m al fè yon ti detant ankò, m pral travèse yon lòt kote la.